Byenvini sou TVSPS Haiti. Jodi a nan videyo sa a, ansanm nou pral montre w kòman pou w sekirize akawont TikTok ou. Li pi fasil pou w abòne avèk nou pou w ka toujou rete konekte pou w konnen tout sa ke nou pral montre w yo la. Nou pral tounen dèyè kòm nou te deja ladan l, sa se bak n ap fè. Ou menm ou pral swiv ansanm avèk nou. N ap eskize w pou videyo sa ki sot monte a. Vwala, ou bezwen kapab sekirize kont ou. Ou gen yon kont TikTok, ou bezwen sekirize l, ou bezwen mete l an sekirite menm jan avèk nou. Nou pral montre w tout sa pou w kapab fè pou w kapab sekirize akawont ou. Ou gen Facebook, ou gen TikTok, ou gen kèlkeswa sa ou genyen an. Nan videyo sa a, nou pote pou ou kòman pou sekirize kont TikTok ou. Ann ale ansanm. Kòman nou pral fè sa? N ap mande w pou w abòne avèk nou e w ap wè yon ti kare ki genyen nwa e blan. Sonje se YouTube nou an, ou kapab tape l, l ap mennen w dirèk avèk chanèl la. Lè w rive w ap abòne avèk nou sou YouTube. Pi rapid, nou p ap rete, nou pral montre w kòman pou sekirize kont ou. Ou menm ki gen akawont lan, ou vle sekirize l, byen rapid, ann al fè sa ansanm. Nou prale la, n ap wè yo ba nou 3 ti pwen. Nan 3 ti pwen yo, ou pa tape sa anba a, ou tape anlè a, kote nou wè ki make 9 la. N ap wè yon 9 la anplis devan TVS la, w ap wè yon ti ba ki gen 3 ladan l. Voye je w anlè, w ap wè 9 lan, w ap wè yon ti kote sou bò agoch oubyen adwat, sa pral depann de jan w wè l. Ou pral tape 3 ti baton ki anlè nèt yo. Ou fin tape l sou pwofil ou an, ou wè li ba ou 3 bagay. Li ba ou Utile pour les créateurs, li ba ou kòd QR. Ou pa bezwen konekte l paske se pa nan òdinatè. Si se òdinatè, konekte kòd QR ou pral gade l sou gran ekran. Paramèt oubyen konfidansyalite, se la pou ale pou ale sekirize akawont ou. Ou desann nan paramèt, ann redesann ankò, ou ale nan paramèt ou antre. W ap wè l ba ou kont, l ap ba w konfidansyalite, l ap ba w sekirite. Ou pran 1, 2, 3, ou ale nan twazyèm nan, ou pran sekirite. Ou kite konfidansyalite a, ou kite kont lan, ou vini ou tape sekirite. Imedyatman ou antre ladan l, yo pral ba w plizyè faktè. Nan faktè sa yo zanmi m, yo pral montre w tout aparèy ki konekte avèk akawont ou an. Ou pral chwazi akawont ki konekte w lan. N ap eskize w pou mesaj ou wè k ap monte. Ou konnen deja TVS gen anpil fanatik ki bezwen konn anpil bagay nan videyo. Ann ale la, n ap wè l make alèt de sekirite, ou pa tape alèt de sekirite, l ap ba ou tè aparèy, si l ann anglè oubyen nan lang li ba ou l lan, l ap di w konsa sekirite alèt, ou di non ou pa pran l, l ap ba ou tout aparèy ki konekte yo, ou kapab gade l, w ap wè kote tout aparèy ou yo konekte. Aparèy ou pa vle ki konekte ladan, se pral òdinatè, telefòn, laptop, tablèt, kèlkeswa kote ou te konekte email ki gen TikTok ou a. Men sa w pral fè avè m zanmi m. Byen rapid, ou prale w ap di konsa, ou pral fè validasyon an 2 etap. Validasyon an 2 etap lan, ou pral mete email ou ak nimewo telefòn ou. Byen rapid, lè w tape gérer les permissions des applications. Ou kapab gade tout aplikasyon ki la ki gen pèmisyon ak akawont ou. Ann al gade ansanm. Li di mwen menm m pa gen oken aplikasyon kounye a ki otorize pou moman sa. Oken aplikasyon otorize pou le moman. Ok, vwala m pa genyen mwen menm, ou menm si w te genyen w t ap wè l. Li di tout aparèy ki konekte m, pou rezon sekirite, m ta pral antre, m ap oblije fè yon ti bak, n ap montre w kijan pou fè pou w sekirize videyo w la. Byen rapid, w ale nan validasyon pou an 2 etap, kòm pa m nan gentan aktive, m pa vle fè antre ladan l. Vwala, se la l ap rive avè w. Lè ou vin verifye, ou fè validasyon an 2 etap, lè y ap voye yon kòd pou ou, se sou nimewo telefòn ou ap resevwa l. Byen rapid zanmi m, nou di w mèsi paske w t ap gade videyo sa a. Pou fè validasyon an 2 etap, se tout sistèm sa yo pou w swiv. Ann tounen dèyè pou wè kote nou te pase. Nou te antre la, nou te vini nan kont, aprè sa, byen rapid, nou te di w tape 3 ti pwen ki anlè yo. Mèsi. Rete abòne ak TVSPS Haiti, n ap toujou pote plis videyo pou ou.